Cheve a bèl. W ap pale cheve a bèl la. M bezwen 500 dola la m bezwen pou m al fè. 500 dola cheri. Ah, m konnen m pa nan travay. Kòman w pa nan travay la? 500 dola m bezwen pou m mete yon bagay nan cheve m. Y ap mete l nan studio a pou mwen pou 500 dola, fè 1000 dola. Oh cheri. Hey! Ou pa konnen depi w p ap travay ou pa ka gen fanm. Oh, 500 dola pou m mete yon grèf cheri. Oh. Ay fè 1000 dola cheri. Bon, nan kisa m ap fè pou m jwenn kòb sa cheri? Anben depi w pa ka ban mwen fè sa k pi esansyèl la. Kisa m pral fè pi nesesè? Kisa w vle m fè ki pi nesesè? Cheri, pou dabò cheri, retire bagay sa yo nan men. Ann met tèt nou ansanm pou n viv cheri. Met tèt nou ansanm. W ap ban m 1000 dola? Oh, a vle di 1000 dola pou n viv la cheri. Gade, bon, ou wè la, gade, gade tèt nou kwè. A cheri, ann kite bagay sa. Kounye a zanmi kòmanse gate w konsa, ou pa t konsa. Cheri, mwen pa gen 1000 dola pou m ba ou. Kote m jwenn a 1000 dola pou m ba ou cheri? E ki travay m ye? Si w pa ka ban mwen fè sa k pi lesansyèl la pou ou, oke? Cheri, m pale avè w, èske m pa t deja pale avè w? M pa t pale w kijan m viv cheri? M pa di w e matant mwen toujou voye ti kòb mwen pou m viv? Ou sou kont matant ou, ou bezwen fanm. Oh, sa vle di yon moun sou kont moun li pa bezwen, li pa ka gen mennaj, kòman sa? Hein? Gade, ou wè mwen m pa t vin pou m rete la. Te jis di w bezwen m, mwen m te ka pale m ale. Oh cheri, sa w gen la bebe? Kòman, kisa m gen la pa ban m 1000 dola, w ap ban m Abi, pou sa w ap imilye m pou 1000 dola cheri, w ap imilye m pou sa cheri. Lè w ap travay w a gen fanm. Lè m ap travay m ap gen fanm cheri. Bebe. Ou pa pral kondwi? E mwen ale m al kondwi cheri. Talè m pa pase pye m sou moto vwazen an. Oh oh. Hey! Woy! Kòman ye menm? W anfòm? Bon konsa menm w ap mache pou mwen, w ap fè ti gason an sal pye w nan lari a. Bon, m ta byen ba w yon woulib, men m pa vle misye moute moto an, fò m ta ba w woulib la. W ap dakò alak, an? Non, monchè, ki bagay sa? Hey, hey! Woy! Oh, pitit mwen. M gen pitit mwen lòt bò, se yon ti vakans m vin fè la. Konprann? M vin fè yon ti vakans kounya la. Moto sa e pou dezyèm pitit mwen an. Kounya la m ap pran ti woulib mwen sou li la. Konprann? Ale di la. Ou ka depoze w nenpòt kote ou prale la. Ou te mèt ta pral Jakmèl, Jeremi. Menm sou lanmè a m ap pase avè w, m ap pase avè w la. Hey, hey! Kounya la sa n ap fè? W ap moute la pou n ale? Vwazen m panse w pa t la, vwazen. Sa vle di moto a pa t pou ou jan w t ap pale a la? Non, e vwazen wi monchè. E vwazen m wi. Vwazen m, w pa byen fache. Bon, nou menm Ayisyen, kòman nou viv? Men ou menm tou, kòman ou fè viv? W ap mache avè mennaj ou, ou di m konsa. M te wè l lè n t ap pale a wi. W ap mache a mennaj ou kounya la w di m konsa se gran frè w. Èske gran frè w? Se konsa wi. Nou pa efase. Kounya la w di m konsa wi l ap fè w mache a pye. Se yon tès m te vin fè w pitit. On pli twòp kote la? Bon, kisa k gen la, pè Ziki? Pale m, pale m a mennaj. Se yon tès. Non, fò m tande pè Ziki, pè Ziki se pè pa m li ye. Se pa pou mwen ye. Se pou m ye, se vre, fò m tande pè Ziki. Se timoun katye m ye pitit mwen. M konnen ti pitit la e mennaj ou, m vin fè l yon tès pou m wè èske li renmen w vre. Wi, pè Ziki. M di l moto a pou pitit mwen. Wi, pè Ziki. M bezwen ba l yon woulib, m pran pòz m ap siye. Ou t ap swiv. Wi. M ap siye ti pye li. Fò m tande pè Ziki. Fò m tande pè Ziki. Pou m wè si l renmen w vre pitit mwen. Pitit la gentan damou en. M gentan damou, a mi ti kololè w la m damou la. Hey, hey! Oh, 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 ou gentan damou. Ou gentan damou pè Ziki. Èske ou gentan damou pè Ziki? Pale avè m non. Pale avè m. Pa fè vyolans, pa fè vyolans. M ap tande w pè Ziki. Men ou gentan konnen fòk ou jere. Kanpe la. Ou pa gen kòb nan men w pitit mwen. Ou pa nan fanm. Pè Ziki ou konnen pa gen travay pè Ziki. Oh, oh, sa vle di la, non bagay sa w pran la. Ou gentan wè moto, wè pè Ziki sou moto. Ou pa wè. Mesye, mesye. Sèl sa m di w, ou pa gen lajan, ou pa nan fanm. An, an, men sa pa gen moto, m pa pase. Daisy.